Yon lòt konsèy mwen pote maten an, m sot wè sa la, epi m tou fè entansyon an pou m pote l. Nou menm Ayisyen ki genyen machin, ok? Kèlkeswa kote n te ka ye, bon m pa konnen, kèlkeswa peyi n te ka ye a, premyèman, si n ap pran listwa de Danyèl, lòske Danyèl te rive a Babilòn, ok, Ananya, Azarya, Mikayèl, mesye sa yo, e mesye sa yo te vin pran ekstansyon a Babilòn, ok, e n ap wè, lòske mesye sa yo pran pozisyon pou yo pa adore estati wa Nebikadneza te kreye a, epi w ap wè gen moun ki pase k al di wa nèg yo pa fè l. Se pa preche n vin preche, men kisa n vle di. Ou menm ki gen machin, lè w ap netwaye machin ou, ou konnen se etranje ou ye, lè w ap fè eksplwa, moun peyi a pa vle wè w, paske gen moun kòb yo se manje yo manje l, se fimen yo fimen l. Lè w ap lave ti machin ou souple, pa ouvri kat pòt machin nan pou w ap mete gwo mizik, pou w ap tande, pou w ap fè blan wè, frè m, yo p ap vle wè w, w ap jwenn kawoutchou w pete, w ap jwenn vit ou kraze, w ap jwenn y ap vòlè radyo machin ou, y ap vòlè kawoutchou, y ap fè tout bagay. Sispann rale atansyon blan nan ti sa w posede. E souple, lè w sot fè makèt, pa p dechaje makèt ou deyò. Si toutfwa ou gen pakin lakay ou, mete machin ou anndan pakin, wetire manje w diskrètman, san blan pa p bezwen wè kisa w ap regle. Se yon konsèy, pa rale atansyon blan pou nou pa viktim, paske nou pa lakay nou. Lakay nou se kout poud moun ki rayi nou ap ba nou. Lakay nou se kout zonbi moun ki pa renmen w, moun ki pa posede a l ap voye sou. Men blan li menm, l ap boule kay ou, l ap boule machin nan, l ap boule tout sa w posede. Fè pridan.